Pale bouch ou. Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, pa bliye ou sou chanèl Miss and Fed. Family! Chéri vini non! Ou sou chanèl Miss and Fed Family. M ap di w byenveni sou chanèl la, ou menm ki fèk abòne, ou menm ki poko abòne, m ap mande w abòne a chanèl la, se rezon sa ki pral fè w abòne. Coucou! Jodi a la nou gen yon bèl videyo. Ki se yon challenge ankò. Nou te di w n ap retounen avèk yon pi bèl videyo pou ou. Jodi a nou vini avèk yon pi bèl videyo. Challenge la ki se challenge manje. Ha! Mwen achte 5 bagay nan valiz mwen. Fedito achte 5 bagay nou youn nan pa konn. Kiyès ki di w e 5 m achte? E ou pa konnen m achte bagay pou manje. E 5 li ye. Nou chak la ap mete 5 bagay nan bouch lòt. M ap mare je w, m gen yon mouchwa la pou m mare je w. E apre sa, m ap retire bagay mwen nan valiz mwen. Men valiz mwen la. Avèk mwen gen yon plat, yon asyèt la avèk yon kouto. E. Mwen gen bagay, tout bagay mwen rezèv yo ye la. Oh oh! Aranje w. Pral gen kriye. Pral gen vomi. M pa konnen. Pral gen vomi. Sèlman, nenpòt sa m ba w manje, bagay la pa gen fache ladan l. Se yon challenge li ye. Non, pa gen fache, pa gen fache. Men sèl bagay, gon lòt bagay. Kisa? Ou konn sa m renmen. M pa konn w pral ban m yon bagay m pa renmen. Non, se yon challenge. Mwen m pa konn kisa w ap achte m. Ou kapab achte yon bagay m pa ka manje l ki ou pa tande sòti. Pral gen vomi. M ap mande w gade videyo a. Tèpe bouch ou. Gade videyo a jiska la fen pou kapab wè sa k pral gen la. Kiyès k ap kòmanse anvan? Kèt! Kòmanse avan. Ou mèt bouche je m. Kòmanse avan. Nou gen yon mouchwa la, w ap bouche je m, w ap kale bagay la, m pa konn si l kale. Fò m gade si l. W ap byen, w ap byen bouche je m, epi tou w ap met bagay la nan bouch mwen. Pa gen afè pa kraze, ok? Pa gen pwoblèm. Ann ale, swiv videyo a wi guys, jiska la fen. M pral mare je li pou mwen ka ba l manje quelque chose, comment dirais-je, pour vous brah. Oh, fò l ka mare byen wi, l ap kout wi. Oh oh, kout. E ou k ap mare l la? Epi pa pran anpil tan non, paske m. Oh oh. Pa mare l sere non. Oh, depi w pa wè. Sa m fè la? Oh, m pa wè anyen non, m pa wè, m pa wè. Sa m fè la? M pa wè anyen. Oh, ok. Premye choz la, m pa konn si n ap wè. Fò avanse l pou moun yo wè. Ok. Oh, je m bare wi, oh, oh. Ah, men w ap tann, w ap tann mwen. W ap tann mwen mèt la. Mwen m pa nan bagay sa non. W ap tann mwen mèt la. Ya m ap tranble. Ah! Ah! Kage tèt ou anlè. Ah, li pa wè vre non mezanmi. Ouvè bouch ou laj. Humm! Kisa? Kisa l ye? Kisa l ye? Humm! Ki bagay sa? Ok! Ou jwenn bon bagay. Ki bagay gou sa? Kisa l ye? Kisa? Kisa l ye? Mani. Gen moun ki ka pa konn sa k mani an, mezanmi. Mani. Pistach ki gen yon siwo sou li, m renmen l anpil. M pran 2 grenn sa. Bon. Senyè papa. Mwen menm kounye a mwen bouche yo. Mezanmi w ap bay menm tou wi. Kisa m fè la? An? Kisa m fè la? M pa wè anyen, m pa ka di w kisa m fè. Kisa w fè? Zanmi m ey. Mezanmi pa gon moun ki ka di m kisa l ye la? O mwen m ta pran sant mezanmi, menm sant la. Ou te ban m pran sant talè a. W ap konn jòj. M ap kale l. M pa dwe bay li tou kale. Ou te ban m anpil talè a, m pral ba w pou yon gwo bouche. Oh! Sa depan de sa l ye a mezanmi cheri oh. Epi m ap sere l. Men ni, wè gwosè bouche. Ouvè bouch ou. Kale tèt ou. Kale tèt mwen anlè. Wi. Ah! Ah! Ouvè bouch ou lèl. Gwosè bouch sa w gen ou pa ka ouvè l lèl. Moulen. Moulen. Nou wè? Kisa l ye? Kisa l ye? Leve tèt ou non. Oh oh. Kisa l ye? Ah! M pa konn non l. M pa konn non l. Men m pa renmen bagay sa non. Bagay la san gou nan bouch mwen. Oh, kòman san gou a? Ah, men yon bon kou li ye wi. Li san gou nan bouch mwen. Ranmi, vye bagay sa. Vye bagay sa. Oh, oh, yon bon kou li ye frè. Gen bagay mezanmi, ou pa bay yon moun tou mezanmi. Mwen konnen m pa renmen sa. Ah, men kisa w te vin la? Bagay m mare figi w. E lanmou w te vin fè la? Mare figi w. E lanmou w te vin fè la? W ap ban m kou a men, m ap ba w kou a men tou mwen menm. Ya. Ann ale rapid. W ap mare tout bouch mwen oh oh. M pa pale. M ap wè mwen. Kisa w pral di? Kisa w gen pou w di? Ok. Kisa w gen pou w di? Bay, bay. Bay, m poko manje non. Ban m pran sant li non. Pa gen sant. Ouvè bouch ou. Ey, li gon vye sant. Ouvè bouch ou, ouvè bouch ou. Oh, m pa ka moulen l, m ap jete l wi. Non, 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 ouvè bouch ou. Ah. Ouvè bouch ou. Pa ban m anpil non. Ouvè bouch ou. Ouvè bouch ou, ouvè bouch ou. Manje, manje, moulen, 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 moulen. Moulen, moulen. Moulen. Ey, moulen non. Moulen, moulen. Owè, moulen. Aha. Al pa janm manje sa menm. M pa vle wè bagay sa. Non. Moulen, moulen. Non. Oh, m pa ladan, m pa ladan, non. M pa vle bay sa. Li pa manje l menm. Wè. Non. Li pa vle. Tout bagay sa, w ta koupe l pou m, oh, m pa renmen sa, tout sa. Ok. Ouvè, fèmen je w. Li fache. Li fache Bondye, Bondye fè. Ah, m pa gason tou mezanmi. Ok. Ann ale. Ou wè sa l sot ban m manje mezanmi? Oh cheri pa dwe leve. Non, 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 menm m ap bay, menm m ap bay mwen. Nou wè sa l ye? M p ap triche la, m p ap triche, m p ap fè anyen. Men sa l ye a. Nou wè l? Bagay nou renmen anpil la. Sitou moun Ayiti. Depi, ah, depi moun Ayiti renmen. Depi moun Ayiti. Depi moun Ayiti. Depi moun Ayiti renmen, bon m pase. Ok. M pase depi ala gan la granmoun. Enhen, w ap konn jòj. Wè yo vin met sa nan bouch mwen. Ou di moun Ayiti renmen, se pa sa, vyann kochon. Ay, vyann kochon. Nou wè, m kale, m pa bal anpil, m bal yon ti kal. Ti vyann kochon. Ouvè bouch ou. Kòman? Ouvè bouch ou, ah. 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 Talè. Ouvè bouch ou. E si m fè i? Ah. Ok. Ah. Moulen. Ah! Moulen. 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 Non, pa gen sa. Moulen. Ok. Poze w. Poze w Félicien. Poze w w ap moulen. W ap moulen. W ap moulen. Ou dyab. W ap moulen. W ap. Sa ou jenjanm li ye. Sitou fredi a, hein? W ap ret la, ou p ap fè anyen. Yes. W ap fè videyo a vrèman long la, w ap konn jòj. E pa, ou wè sa l ban m manje? M pa konn kisa l bay sa, m pa manje bay sa. Ap ban m manje salami, m pa dwe salami, men, men. Talè, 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 talè. Ann ale, ann ale. Siye bouch ou non. W ap konn jòj. Eeh. Eeh. W ap byen chofe la, l tou fè w fredi. Li tou fè w fredi la. Bagay la ap manje m, bagay la ap manje m la menm. W ap konn jòj. M pa t di w konsa m pa vin pou jwe. M pa vin fè jwèt mwen menm. Ay, Bondye papa. Ann ale, nou sou de bagay la, m sou de. Kèt menn. Ou pral sou twa. Paske si yon moun al fè eksperyans sa, l ap wè l. Li pa dous non. Ay! M pa dous, m pa vin pou jwe mwen menm. Bagay la ap manje. Ay! Fè rapid wi, je m bouche wi. Ok. Bagay moun Ayiti renmen anpil. Woy! M mouri. Sa l ye la? Bagay, moun Ayiti renmen sa anpil. Woy! M ap tranble wi. A. Epi moulen. A, moulen. Moulen, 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 moulen. Moulen. M te moulen pa m nan. M te moulen pa m nan mwen menm. M te moulen pa m nan. M te moulen pa m nan. Ou wè dlo? Ban m pran yon ti kal nan sa. M te Mwen bouch m ap mwen. Woy. Ou wè sa l fè? Li ban m piman. Bouch m ap manje m la tou mwen. Non, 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 non. Piman. Ebyen ok, ann ale. Ou sou twazyèm bagay, mwen m sou twazyèm. Ou sou twazyèm, mwen sou twazyèm. Avanse. Oh! Gade videyo a jiska lafen wi mes amours. Kou sa pran tèt mwen. Ya. Gade videyo a jiska lafen wi mes amours. Bouch mwen pike paske sa w pa konnen. Bouch mwen pike la tou, bouch mwen cho menm. Eyy. Ou sou twazyèm, mwen sou twazyèm tou. Vèt menm. Nou wè sa l ye a? M konnen, moun Ayiti renmen sèvi avè l tou. Ah, bon. M bon. Moun Ayiti renmen sèvi avè l. I ka manje l wi, e dyab. Kisa l dwe ye la? E dyab, i ka manje l wi, frè. M p ap ba l anpil. M kale sa sèlman. Ouvè bouch ou. Ouvè bouch ou. Chè ou pa achte yon bon bagay la tou. Ya, ouvè bouch ou. Gade bon ti talè. Ouvè bouch ou. Gade bon ti mani m achte pou ou, bon ti pistach menm. Ou ta fè yon jès. E pou piman ou ta achte l wi. Ah. Manje. Moulen. Moulen ban mwen. Kò. Moulen. Ah. Moulen. Moulen. Sa poko pran gou l. Moulen, sa l ye. Ah. Moulen. Kò. Sa l ye? Grenn zaboka? Talè mwen. Moulen. Moulen. Oh, e pa l ap moulen vre. M pa pran gou anyen non menm la. Sa l ye? M pa ka pran gou l. M pa, m bwè pra mwen menm. M pa. Ok. Ou mèt demare je w, ok. Ou renmen l? Kawòt, hein? M ap moulen. Wè, kawòt, li renmen sa, ok. Non, pa gen pwoblèm. M ap moulen, m ta pran moso. Pran lòt moso non. M ta pran moso, ok. Pa fou. Kòm si se valiz mwen fè. E ki sa w ban mwen? M ta lage bagay la nan tèt li, wi. Ok. Ou rayi cheve m la. Cheve a. Ya, ann ale. Ok. M pral ba l yon bon ti bagay ankò. Moun mwen yo, m pral ba l yon bon ti bagay ankò. Ou mèt danse, ou mèt danse, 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 danse. Bagay la prèske demare nan tèt mwen, wi. Ou mèt danse, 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 danse. Sa l ye la? Pare bouch ou. Oh, oh. Bon, w ap kale, ou di sa. Sa l ye la? Pare bouch ou. Men djaz la. Sa pa yon bon sant menm. Ay, pase wa di pou. Wa di pou pou. Wouch! Oh, chéri. M gen yon dènye tou. Sa dwe la. Menm mwen m pa achte bagay la m pa konn sa l ye. Ok. Ou sou katriyèm, m pral sou katriyèm. Wouch, bagay sa. E sa w fè? Pa gen lanmou non. Menm mwen m pa ka pran sant li tou. M pa ka pran sant bagay la menm non. Ay, pou m konn tèt mwen la tou. Cheri. Sou ki, sou konbyen m ye la? Sou senkyèm? Sou katriyèm, ou ret youn. Woy, pou di m gen lòt. Bon, an bon bay lòt la. Ok, n ap mache. M pral ba l yon bon ti bagay la, wè l sot ban m bagay sa. Men wè, wè bon ti bagay m achte, m damou. E sa m konnen cheri. M damou. Wè, e sa m konnen. Mezanmi, wè, wè, wè kòman. L ap tounen manje sa 50 mil fwa ankò. Wè kòman lanmou bon mezanmi. Men sa m ap ba li a. Nan kisa l ye cheri? Ouvè bouch ou. Li gentan pran sant li wi, ale wè. Ouvè bouch ou. Di m non cheri. Ouvè bouch ou. A? Oh! Jan damè brase ou osi. Ah, li renmen ba, li renmen. W ap manje toujou, hein? Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ban m lòt ti moso ankò. Anben, ou pou pran, wi. Ok. Pa gen pwoblèm. La, li wè gen lò. M pral sou dezyèm, dènyè bagay mwen. Dènyè, senkyèm nan. Ok, ou ban m manje bagay sa t soti a, m pa ka manje l la, ok. Gen lanmou, m ba l manje bannann, fig. Vye zanmè bra chouchou. Sa, se yon kout dan ou dwe pran ladan l. Poukisa kout dan? Yon kout dan ou dwe pran. W ap ouvè bouch ou. Oh! I pa bezwen kale sa? Hein? I pa bezwen kale? Non, poukisa w bezwen konnen tou? Ou te lave l, kowona nan lari. M te lave l cheri, m te lave l. Ou konnen m ap lave l. Anben ok. M te lave l. Ale la, ale la. Ouvè bouch ou. Oh Jezi! Pran yon dan. Papa souple, tanpri. Pran yon dan cheri. M ap ba ou pran yon dan. Pa met lang ou. W ap met dan w sèlman, ouvè dan w. Oh, mete l e ou pou m kole l nan bouch mwen. Si w pran dan, si w wè, wè, wè. Ok, wè la, pran yon dan. Ban m yon lòt ankò. E, yon lòt ankò? Ban m yon lòt. M te pi entèlijan, m gentan panse a sa. Avanse. Oh, gen toujou? Oh, e senkyèm pa m nan, m te ko ba senkyèm pa m nan, ou t al anvan. Bondye papa. Mwen. E pa bagay santi yo te pral ban m la? Mwen m panse m fini menn. M te gon dènye kou pou ou. Met men m sou sa paske. Nou wè sa m pral ba l manje a men ni. Bagay nou renmen sèvi anpil la, prèske pifò bagay n ap fè nou toujou itilize l. Oh. An m kale l. Li ban m manje yon bagay santi. Mwen m pral ba li l. Wè m ap kale l. M ka devine? Ou pa byen devine. L ap pran sant li wi. Ouvè bouch ou. Noël, ouvè bouch ou. M pa bon bouche nen m. Ou bouche nen m. Ah! Ouvè bouch ou. Ah! Moulen. Fèmen bouch ou moulen. M te gon dènye kou m ti mizerye lontan. M ba w sitwon paske ou dwe manje sitwon paske maladi sa t nan lari a. Ou dwe manje sitwon. M te di w m gon dènye kou. Eske nou te renmen ti video a mes amours? Nou te di w n ap pote yon video ki pi bèl. Nou pote yon video pou ou ki pi bèl. Si w ta renmen youn ki pi bèl, pi bèl, pi bèl ankò, sa pou fè, se abòne ak chanèl la, epi kite yon kòmantè, epi ankouraje nou pou, oh, sa l gen gade konsa, ou p ap di anyen. Nou resi pa gen fache, wi. Ou konn sa m pral di a? Piman, ooh. Piman an tèlman cho nan bouch mwen pou jiska mentnan. Map fè l e pou moun yo. Nou wè tout bagay yo mezanmi. Nou wè. Mezanmi. Kote po yo sere yo. An yo nan sa. Mwen e mani. Mani an e pistach ou. Kou sa mwen m son kou mwen m ta atann li tap ban mwen. Li pa ban mwen, m di Bondye mèsi. Paske mwen menm menm m pè sa. Epi l achte menm bagay avè m. M ba l youn nan sa, li achte youn nan sa tou. Mwen m renmen sa w pa renmen l. M pa renmen bagay sa. Men, sa, li frajil. Sa frajil. Men, jenjanm nan m te ba ou a, e pou te ka chofe w. E pou te ka chofe paske w toujou di m ou sot fredi. Jenjanm sa bon. Men, epi mes amours. Plis kounya bouch mwen ap fè m mal wi. Guys, N ap mete fen la. Nou gen yon lòt videyo pi bèl ke sa. Pi bèl, pi bèl ke sa. Sa bèl. Nou nan karantèn. Diran karantèn sa menm n ap fè. Monchè n ap grennen videyo. Ou konprann? E n ap met fen nan videyo a epi Team Fedito l ye tonton. Team Missou l ye tonton. Team Fedito l ye tonton. La femme d'abord. Team Fedito l ye tonton. Les femmes d'abord. Team Fedito l ye tonton. Team Missou nan kòmantè a epi tou n ap di w mèsi paske w te ban nou sa ki te pi enpòtan nan videyo a ki se. Tan w! N ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. I love you. Mwah! Kiyès w love you? Fanatik Missou yo. I do pa love you. I love you. Mwah. Bon, kote w achte tout bagay sa? Oh, kote w t al achte pa w la, m t al achte pa m yo, m t al achte anvan w. Mwen, e devan bò, si devan bò lakay la, la. Cheri, konn bagay santi yo ban mwen an, m pa renmen l. An men bagay jenjanm mwen te ban mwen an pou l te bon. An men m ba w jenjanm nan, pou te kapab chofe paske nan fredi. Chofe w la. Ou ban m yon piman ankò la, men bouch mwen ret la, l ap pike m. Men cheri, mwen, tout po bouch mwen la konsantre w. A ben, yo pa ta fè sa, pa gen lanmou vre, sa m gen m p ap manje l la. Ou p ap manje l pou Poukò pou m pral pran da? Pita la tou. Pita kisa? Pita fri.